Men zen an! Men zen an! Gen moun ki te nan machin Misty Jean, yo pa pran moto ankò nan Levilat, paske ti 2 timoun sa yo ta pral pran moto nan Levilat. Anaïka e Kipidò. Madam Misty Jean di yo pa bezwen pran moto, yo tout ap moute ak li, sètadi yo 4. Men moun ki chita kot Misty Jean, moun ki chita devan kot Misty Jean li rele Sebastien Petit. Li chita devan pou kont li. Dèyè do Misty Jean, ou jwenn Anaïka, ou jwenn Kipidò agoch, ou jwenn Anaïka nan mitan, ou jwenn Dorléan nan mitan, epi ou jwenn Anaïka nan lòt bò pòt la. Medam, mesye. Bravo pou la jeunesse internationale, se sa nèt. Daprè sa kamera moutre, o nivo Dèlma 31 anfas restoran Kokoye a, ebyen medam mesye, nou wè Anaïka Charlotin ki desann machin nan, nou wè Mike Anderson ki desann machin nan, epi nou jwenn Nancy Dorléan ki desann machin nan ki pase pa devan. Bezwen desann, Mike Anderson bezwen desann, ebyen nou jwenn medam mesye, jèn dansez sa Nancy Dorléan desann machin nan tou. Desann, li remoute machin nan ankò, e sa vit, e sa kamera remèt, manzè remoute ankò. Ke nan machin Misty Jean Dèlma 31, vin genyen Nancy Dorléan e vin genyen Sébastien Petit. E Nancy Dorléan te sipoze pran motosiklèt nan Dèlma 31 pou l te desann Santrevil. Li rete l di Anaïka Charlotin avèk Mike Anderson ke l pap danse, li pap desann avè yo ankò, ebyen l ap moute, l ap pral, l ap sòti avèk Sébastien Petit. Pa bliye Sébastien Petit se youn nan pi bon zanmi Anaïka, se youn nan pi bon zanmi Nancy Dorléan. Lè ke timoun sa yo te gentan nan, te gentan ap sibi presyon fèmen telefòn, ebyen medam mesye, avoka Misty Jean ki rele Evel Fanfan, Mèt Evel Fanfan se avoka pitit Desalin. E dayè, Mèt Evel Fanfan sa a, li gentan moutre l pa kredib. Poukisa? Paske Mèt Evel Fanfan pase sou non òganizasyon dwa moun, l al tcheke Anaïka Charlotin pou l al ba l may. Fanfan, m konnen gen anpil nan nou ki avoka vagabon nan peyi a. Ou se avoka pitit Desalin. Bon kounya la si Moïse Jean Charles li menm pou plizoumwen pou l gade e pou l gade si l gon ti kal kredibilite nan peyi a, ke l mete ke l mete w on hold la nan moman la. Pou l mete w sou poz tonton. Paske demach vagabondaj sa yo alè aktyèl w ap fè la a, li pa dign pou se yon avoka nan non sa a. Où que vous soyez, suivez Haïti Kòtouni. Aprè deklarasyon kontradiktwa madam Misty Jean, avantyè m t ap fè analiz, jounen jodi a m ap fè, m ap fè, m ap bay enfòmasyon. Lòt tèz krim pasyonèl la m kòmanse fon ti retire l la. Sa vle di ti mennaj tifi a, m kòmanse retire l nan lo a la. Aprè tout dènyè enfo sa yo m fin gen nan men m, avantyè m t ap fè analiz, mwen te di ke men moun pou le moman la dcpj dwe gen nan men l pou l ap kesyone yo, se te Misty Jean e mennaj tifi a. Ebyen jounen jodi a aprè tout enfòmasyon sa yo m fin gen nan men m la, m ekate posibilite pou se krim pasyonèl la k ta komèt, aprè ke m fin wè kè pran, kè timoun yo pran, aprè m fin wè zye yo pran, e aprè m fin wè fwa yo pran. Où que vous soyez, suivez Haïti Kòtouni sur la radio BBJ International. Antre sou gwoup Telegram nou, e la yo gwo deba yo fèt, al pran plezi nou sou gwoup Telegram radyo a, n ap jwenn li anba, anba, anba la. E la, 2000, 3000 moun rete, yo rasanble, y ap pale peyi. Al sou gwoup Telegram ou enskri, antre, vin pale peyi avèk bat bravo pou lajenès. Medam, mesye, men sa pou nou konprann. Lè yo pa jwenn timoun yo, swadizan meri Taba mande antere timoun yo, yo fouye twou mete yo non nan simetyè k genyen Kazo. Meri Taba mande antere timoun yo vit vit. Yo fouye twou, yo mete timoun yo. E timoun yo pa gen fwa, timoun yo pa gen kè, timoun yo pa gen zye. Yo pran yo. Pa bliye, meri Taba se Nis Simon ki mè de Taba. Pa bliye Nis Simon gen konkòday li an palè nasyonal. Pa bliye mari Nis Simon ki lwe prezidan de la repiblik lakay. Pa bliye 4 dèmalòg yo, se nan otèl mari Nis Simon an ki se katye jeneral k ap fè kat maten midi swa tout lè kovid 19 la. E jan e non l mwen bliye. La jenès voye non Marinis Simon anba anba live la pou mwen la. Voye l vit. M salye tout moun YouTube yo. Kontinye voye ti gold, tout ti detay yo. Misye rele Leonard. Mari Nis Simon an. Misye lwe prezidan kay. Tout lè ke yap bay moun kòb, misye responsab tou. Pa bliye misye se mari Nis Simon. Pa bliye misye son nèg. Palè nasyonal se kòmsi se salon misye. Pase se vagabon kap dirije peyi sa. E nou sonje sa misye te fè Nis Simon. E lenj sal, lenj sal li menm li lave an famiy. E nou wè bagay sa pase kòm yn lèt a la pòs. National. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. DCPJ si lap fè travay li, fòk yo ka swiv telefòn ki rele ki bay aksè pou yo gentan antere timoun yo ki pre, ki, ki kouri ki genyen, ki mache prese k genyen, nou jwenn 2 timoun mare yo pa gen zye, yo retire kè yo, yo boule, epi kounye a nou kouri antere, sa sa vle di? Mè Taba kòm responsab ki bay aksè, ki otorize pou kouri antere timoun yo, fouye twou mete yo a, nan simetyè Kazo a, Mè Taba sipoze reponn kesyon dcpj pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. Où que vous soyez. Fanmi tifi yo, tifi ki rele Nancy Dorlean, li oblije pran 4000 dola, 20000 goud pou l peye yon jèn gason ki pou fouye tou, retire kadav yo tou mare anndan simetyè Kazo a e ke meri de Taba kouri rapid rapid, kouri antere. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. Dcpj m konnen w fèb anpil. Se poutèt sa lè m vin a gwo dosye, dcpj di tout sa Morvan di yo, tout dosye yo la, men towo yo twò pwisan nan la repiblik, nou pa ka touche yo. Se dcpj sa n gen anba la. N ap mande Frédéric Leconte, si w pa ka batay toutou, si se restavèk ou ye, ke w retire kò nan tèt dcpj. Pase moun Chili yo nou pa ka ba yo sètifika de bòn vi e mès, menm ti ankèt raz yo tou nou pa ka fè nan la repiblik. E pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la, fòk pa gen aksè pou Misty Jean deplase kite peyi a. Fò l ret nan peyi a pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. Pase se trè enpòtan 2 timoun ki nan ventèn arive griye nan la repiblik konsa pandan yo pran kè yo, yo pran nanm yo. Li te ka pitit fi pa w, li te ka pitit gason pa w. Kounye a, vagabon ki swadizan avoka ap pase sou non òganizasyon dwa moun ap pase de kote pou yo wè si ya negosye ak timoun yo de kote pou yo ka al di lòt pawòl pou di yo pa t nan machin nan. E timoun yo, kòm lè w jèn timoun ou pa ka nan mansonj, Timoun yo pale dwat ak dcpj, yo di wi yo te nan machin nan, yo ta pral pran moto se vre, men yo te nan machin nan, yo desann tèl kote, lòt 2 timoun yo te rete. Bat bravo pou tèt nou, bat bravo pou lajenès. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. Gen twòp zanmi nan la repiblik. Dosye sa yo, yo pa pale nan radyo nan peyi a. E moun k ap vin bla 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 bla. Gen twòp, you know, you know, you know. detay nan la Repiblik, gen twòp zanmitay. Twòp ti restoran zanmitay nan peyi a. Moun ap manje menm kote a lòt. Yo len pa ka pale kont lòt, paske yo tout gon ti koneksyon. Peyi a piti papa. Sektè politik lan li peti. Fè ke yon pakèt vagabon, yo len konn lòt, yo len pè atake lòt. Morvan John Colem pa pè atake menm papa l ki ta dire pou ti vagabon k ap kraze la repiblik yon fason ou yon lòt. Pou ka vin la o nivo bat bravo pou lajenès, pou n vin pale ak lajenès, pou n vin pale a pèp la, pou n di de kwa il en est. Yo di nou lè Morvan John Colem ap pale pran kaye nou, pran plim nou mete la. M te di nou gon pakèt vagabon nan la repiblik k ap prepare pou y al mete kriminèl nan tèt tout meri yo la. Sètadi ke de bagay ke m pa t janm konn tande, depi larive de Michel Martelly o pouvwa, se yon kesyon de mè enterimè. Mè enterimè. Mande moun yo pa rele sou telefòn nan lè ke n ap fè Ayiti kò tounen. Teknisyen ban m yon ti bagay Ayiti kò tounen. Paske m renmen Ayiti kò touni anpil. Si l pa Ayiti toutouni, ban m Ayiti kò touni an. Men fò n di kondoleyans tou avèk Anaïka Charlotin, fò nou di kondoleyans avèk Mike Anderson tou. Mike Anderson, Anaïka Charlotin, fò nou di nou kondoleyans. Paske nou koutwaye 2 timoun sa yo ke ya rive pran fwa yo, yo pran kè yo, pran zye yo nan la repiblik. Chak, mwen dwa di chak jou, oubyen chak gen repetisyon. M swete nou, jan m di l la, e m voye kòdoleyans lan pou ni nou menm, ni fanmi nou tou, paske nou len e zanmi nou ye, nou konnen nou len konn al manje kay lòt. Paran, nou len konn lòt. Si paran Sebastien Petit, si paran Nancy Dorlean, e aktyèlman la, pa menm ka manje menm, paske yo tris, e kè yo k ap dechire, ebyen paran Anaïka Charlotin, paran Cupidor, se la menm choz, paske yo konnen si li te gen dwa 2 ti pa yo a tou. E 2 timoun sa yo, m kwè ke yo disponib pou yo reponn kesyon dcpj, nòmalman tou pou yo di jan bagay la te ye a. M ap mande timoun yo, pa okipe mèt Evel Fanfan avoka Misty Jean k ap pase non l, k ap bay non moun dwazimen, fè pòz se moun dwazimen ki bezwen konn detay. Pa okipe yo, si n gon pawòl pou n di, ret kenbe pawòl nou pou n di l sèlman a anketè dcpj yo. E m ap di tout fanmi ankò kondoleyans. Suivez Haïti Cottoni sur la radio BBJ International. Wè, jan m t ap di nou l, e nou konnen manda mè nan peyi Dayiti yo fini.